Alo tout moun, bonjou, byenvini nan chanèl lan. Nan videyo sa, mwen ta renmen moutre nou reyalite rèv ameriken ap kouri dèyè l lan. Oh, m sal pantalon m lan. That's okay. M ta renmen, m panse gen defwa, lè se lòt moun ayisyen k ap di nou ke sa nou panse Amerika ye an, se pa reyalite an non. E pa jis kòmsi, like, oh, gen lòt kote ki pi bon, gen mizè Amerika. Ou konnen gon diferans, wi, oh, peyi an ok. Ou ka viv yon lòt kote. N ap di, peyi an tèlman gen strès, moun tèlman ap malad, moun ap touye tèt yo, moun ap mouri, moun pa ka jwenn travay, moun pa ka, pa gen libète. So, m panse, mwen, nan videyo sa, m ta renmen moutre w videyo de moun ameriken k ap pale de topic sa, pou nou tande li nan bouch lòt moun ameriken. Paske men menm mwen se ayisyen mwen ye. Mwen gen yon paspò ameriken, sa vle di mwen fè yon process citizenship pou m vin gen paspò ameriken an. But se pa la m soti. Men videyo sa yo soti nan men moun ki fèt Amerika, paran yo fèt Amerika. Sa se peyi yo. M pral moutre ou sa y ap di, sa y ap pase, ki mizè y ap pase nan Amerika. Videyo yo se an anglè. So, si w pale anglè, perfect. Si w pa pale anglè, pa gen pwoblèm. M ap tradui pou ou. So, m pral jwe premye videyo an. Hooked up to a machine who states that she is giving her plasma in exchange for money to be able to afford her children's school clothes and supplies. A mom is giving plasma. This is what's happening in the USA. And I just want to say, as a former single mom myself, who was once a homeless single mom, I know how hard single moms work to provide for their children. I am absolutely praying for single moms out there. But I also want to add this. There are a lot of single moms who are finding that it is better to move abroad as it relates to affordability. There are many countries out there where you can go and you will find that the cost of living is a lot less than America. Dam lan di konsa ke li se yon single mom, sa vle di papa pa nan fanmi an ankò. And l ale, li vin jwenn yon dam ki yon single mom tou, ki nan lopital. Li nan lopital lan, li vann plasma. Sa l pral fè avèk plasma l ap vann lan? So imajine, m pa konn ki jan w di plasma an kreyòl. Ban m fè yon quick search pou m gade ki jan w di plasma an kreyòl. Plasma an kreyòl, toujou rele plasma, plasma san. Ok, so l ap donate san, plasma, pou l ka take care timoun li. Li konnen jan feeling sa ye, but li ta renmen nou konnen ke gen lòt alternative, gen kote nan lòt peyi, abroad, ke ou ka al viv, ke ou pa bezwen ap peye tout kòb sa pou survive. M p ap di egzakteman mo pa mo chak videyo, but sa se yon summary. Ok, kounye a m pral jwe lòt videyo an pou ou. That's two-thirds of my income. I'm an American. I work 50 hours a week. I don't have health insurance. I'm an American. I couldn't afford to have a child even if I wanted to. Li se yon Ameriken, li travay 50 hours chak semèn. Li pa gen insurance, sa vle di si l ta renmen al nan lopital, li pa gen yon jan pou l peye l. Li pa gen ase kòb pou l fè yon pitit, menm si l te vle fè pitit, li pa ka afford pou l fè pitit. I am $7,000 in debt. Li gen 7000 dola nan debt. I'm an American. My health is declining because I can't afford Whole Foods because that's too expensive for my life. I am very Ke sante li ap kraze paske li pa ka afford pou l manje bon manje, like fwi, vegetables. So, manje yo twò chè pou li. I am very overqualified for my job, but no one else is hiring. Li gen anpil qualification pou job kote li ye an. Plis ke yo bezwen, men pa gen okenn lòt kote li ka jwenn yon travay. I'm an American. I make my boss hundreds of thousands, if not millions of dollars, while I can barely keep myself alive. Li se yon Ameriken, moun ki bòs travay lan, li fè millions and millions of dollars pou moun sa, but li menm li pa gen ase pou l rete vivan, pou l pran swen tèt li. I'm an American. I have never been out of the States. I have never been on a vacation. Li se yon Ameriken, li poko janm kite Etazini, li poko janm ale nan vakans. I'm an American. I make 20-some dollars an hour. A livable wage here is like 30-some. Li fè 20 dola pa tan, pa inèdtan. Men ou bezwen minimum 30 dola pa inèdtan pou ka vrèman pran swen tèt ou. Yet I don't qualify for government assistance whatsoever. On the days I don't work, I'm so tired, I just sleep all day. Li pa ka gen assistance nan government lan paske fò gon minimum pou fè sa. Nan jou li pa travay, li tèlman santi li fatige, menm lè li off nan travay lan. I'm an American. My electric bill is so expensive, I sit outside in the heat because I can't afford to turn the AC on in the damn house. Li se yon Ameriken. Bill electric lan tèlman chè, li pa gen ase kòb pou l peye pou l ouvri AC an, so l soti deyò an pou l chita nan chalè an. I'm about to be homeless in like 2 days. I don't want your pity or I don't want you to feel bad for me. But what I would like is for anyone to know what it's like to live in your car and maybe some essentials that I can pick up that's gonna be super helpful. I already have like a little porta potty situation, but I'm thinking of like, you know, I don't know, maybe some electrical things that I'll need for like charging stuff. I mean, I have car chargers, but like I really don't want to have my car like on the whole time while I'm doing it. So, dam sa li di konsa, nan 2 jou li pral homeless, sa vle di, y ap mete l deyò nan kay kote l rete an. And li p ap fè videyo sa pou moun santi yo chagren pou li, but l ap jis mande yon ti konsèy pou kijan li ka viv nan machin li. Pa egzanp, bagay basic, kijan pou l jere electric. Videyo sa te plis pi long, but li t ap mande kesyon de sekirite. Li jis bezwen yon konsèy pratik pou kijan moun ka vrèman rete nan machin li. Ok, kounye a, videyo sa, sa. So, si w ka imajine ke sa se jis twa videyo. E pa kòmsi yo fè videyo sa yo lontan. Ok, sa se twa videyo, youn nan zanmi m voye pou mwen, paske li konnen ke m ap pale de topic sa anpil. M pa sou TikTok, so m pa ka jwenn videyo sa yo pou kont mwen. But li di millions of, thousands and thousands of videyo konsa de moun Ameriken ap pale de reyalite Amerika. So, yon moun te mete yon comment ki di, oh, w ap di nou pa vini Amerika, lè ou menm, ou gentan fini master's degree w lan, ou gentan aprann pale anglè, ou gentan pran tout sa w bezwen, kounye a w ap di Amerika pa solisyon. Non, e pa poutèt sa. Non, se paske m panse maybe lontan, Amerika te yon ti jan diferan. M panse li te ka posib pou yon moun reyalize yon bagay la. But kounye a, sa se Ameriken, wi, k ap pale konsa. And gen plizyè, m pa konnen si ou sou TikTok, men menm sou YouTube tou, ou ka fè yon ti research pou wè, and maybe si w pa pale anglè, ou ka chanje subtitles lan pou wè mizè Ameriken ap pase Amerika. 9 milyon Ameriken kite Amerika ane sa pou y al viv nan lòt peyi. So, gen de fwa nou mande, nou di, èske gen travay Bali? Èske gen travay Bali? Oh, ben, ok, m p ap vini, pa gen travay. But si w still deside ke ou pa vini la paske pa gen travay, but w ale Amerika, non, sa se yon contradiction, paske pa gen travay. Kounye a, jan economy an ye Amerika, pa gen travay tou. So, m panse ke yon pi bon solisyon pou moun ayisyen, ke nou kòmanse gade ki jan nou ka vin yon entrepreneur, chache jan pou nou fè kòb online. Mwen konnen, of course, online e pa pou tout moun, right? Gen moun ki te kite yon comment ki di, si tout moun vin travay online, èske e moun k ap travay nan restoran, e moun k ap kondi truck, e moun, of course, nou ap toujou bezwen moun sa yo, right? But pou anpil moun, especially moun jèn ki santi ke yo trap, yo kole, mwen panse ke li posib pou nou jwenn jan pou nou travay sou computer an, and then sa vle di nou p ap atache jis nan yon peyi ki gen travay, paske n ap ka fè kòb nenpòt kote nou ye nan mond lan. So, m pa konnen si nou ta renmen mwen fè yon workshop, oubyen yon videyo sou kijan pou, diferan jan pou ka jere yon business online, jan pou fè kòb online. Actually, sè m lan ouvri yon community semèn sa, non, 2 jou de sa, nou te fè yon live workshop prèske 3 zèdtan avèk yon bèl gwoup ayisyen. Mwen renmen yo anpil. E sa tout soti nan YouTube la, nan YouTube channel la. And nou fè anpil tan sou Zoom. And nou t ap pataje kijan ou ka kòmanse yon online business. E pa jis YouTube AdSense, but kijan pou kreye diferan pwodui dijital. So sa te bèl. Di mwen si nou ta renmen mwen pale de sa sou YouTube tou. Ou wè m ap fè konsa. Tèlman gen ants atè a, m pa konnen genlè lè ke w lage yon manje, kounye a yo tout kote. Well, m konnen, like, videyo sa, like, tout bagay nou tande yo, li fè m, personally, li fè m chagren pou m tande tout sa. But m santi kwè li enpòtan pou m pataje enfòmasyon sa, paske si m pa pataje l, e kòmsi, like, genlè, gen de fwa nou ka panse se manti, manti n ap bay lè nou di Amerika pa solisyon ankò. Men se vre, wi, millions and millions Ameriken ap kite Amerika, millions of millions Ameriken, e pa Ayisyen sèlman non, Ameriken ap viv nan mizè Amerika. Sa vle di, si w ap dòmi nan machin ou, ou pa gen heat, ou pa ka afford pou achte manje, epi tou n ap pale Ayiti mal, oh. Anpil mizè Amerika. Please, sonje sa, si w deside se e la ou ta renmen rete. Mèsi. M ta renmen konnen sa nou panse tou de topic sa. Especially moun ayisyen ki rete Amerika, m ta renmen tande experience ou tou, nou ka pale ansanm nan comment section la. Ok, bye!.